Mesdames et messieurs, bonsoir. Jodi a nou avèk Pastè Claude Jeudi pou emisyon Jwe pou konnen. Nou di tout moun bonswa an Ayiti, lè Ostrali a se bonjou. Jodi a nou gon emisyon espesyal, e yon emisyon k ap plis baze sou Labib. Donk, mwen deja fè moun yo siy sou gwoup WhatsApp la, kounye a la n ap fè premye rityèl la, rityèl la ki se pataje jwèt la, an atandan pou plis moun ka konnen ke li live. Ok, nou deja gon apèl, e talè, eskize m. Alo, alo, alo. Alo. Alo, bonjou. Rele pou jwèt la, pa vre? Alo. Wi. Ok, dakò. Se kòman w rele? Fè rapid paske nou gen anpil lòt moun ki bezwen pran chans yo. Fè rapid. Kòman w rele? Gislande. Ah, Gislande, m sonje, m sonje. Ou gen 10 pwen, pa vre? 15 pwen. Eskize m. Wi. Ok, dakò. Jodi a nou gen avèk nou yon pastè trè koni, se pastè Claude Jeudi. Ah, Labib, jodi a n ap plis pale de kesyon Labib. E pastè ap poze yon kesyon sou Labib. Si w reponn li ou gen 5 pwen, si w pa reponn li ou konn sa pou fè, ki se rele ankò epi al pataje jwèt la sou Facebook avèk hashtag la. Ok, Gislande. Nou ap pase w pastè a. Bonjou Gislande. Bonjou Gislande. Bonjou pastè. Bon, e nou byen kontan w rele, n ap ba w yon kesyon bib ki ase fasil. E Labib la gen de pati ladan l. Ou ka ban mwen ki non pati sa yo e konbyen liv yo chak gen? Nouvo Testaman, Ansyen Testaman. Trè, trè byen, men ki, konbyen liv Nouvo an gen, konbyen liv Ansyen an gen? M pa tande sa w di a non. Konbyen liv Ansyen an gen, konbyen liv Nouvo a gen? Konbyen liv Ansyen an gen, konbyen liv Nouvo a gen? Wi, wi. Gen youn ki gen, gen youn ki gen 17. E ou pran anpil tan pou reponn malgre sa ou pa se pou reponn dirèkteman ou konn prensip jwèt la. Ansyen Testaman gen konbyen? Li fèmen paske li fèmen paske tou senpleman li konnen ke gen prensip jwèt la se reponn nan 5 segonn e nou mete yon klòch la depi ou tande l ou pa menm bezwen pèdi tan w reponn e kesyon sa yo ou fini. Moun kap gade jwèt la silvouplè e eseye pataje li jodi a nou gon emisyon spesyal sou la bib avèk pastè Claude Jeudi a ki gen legliz li e sou Delma ok e Delma 75 tout moun ki vle ka toujou a vizite legliz la nap kontan wè ou jodi a se sou la bib nap fèl a moun ki prè rele toujou e telefòn nan disponib ou ka rele otan de fwa ke ou vle il sifi ke ou pase paske gen plizyè moun kap rele a. Talè, eskize mwen. Nou gon apèl la, dwo rele. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, e se Dwo, pa vre? Wi. Ok, Dwo, jodi a nou gen avèk nou e Pastè Claude Jeudi ki gen legliz li nan Dèlma 75. Se yon onè pou nou resevwa li an Ostrali, depi Ostrali. Jodi a emisyon an Li sou labib. Li, tout kesyon yo kap vini sou labib e pastè a gen onè e poul poze yon kesyon, si ou reponn li ou gen 5 pwen kòm dabitid, ou konn rityèl jwèt la e nap e pase w e pastè a pou fon ti pale avèk li. Donk si se vèsè lap mande m pap fè yon 5 pwen menm aswè a. Enben si w pa Konesans jeneral sou labib. Konesans jeneral sou labib. Konesans jeneral sou labib. Ok, mwen dakò. Ok. Ebyen, bonjou Dwo, kòman w ye? Mwen anfòm pas, gras Bondye, ou menm? Se anfòm, anfòm. Labib la gon mesye ki ekri plis ladan l nan Nouvo Testaman, yo rele misye lapotre Pòl. Ou abitye ak non sa, pa vre? Wi, wi. Anvan misye te rele lapotre Pòl, kòman yo te rele l? Sòl. Bravo, bravo, ou gen 5 pwen, misye gen 75 pwen kounya. Ou gen 75 pwen Dwo, e silvouplè sa pou fè lè w fin fèmen la, al pataje jwèt la pou plis timoun gen aksè avè li avèk hashtag nou te ba ou yo. E donk ou gen 5, ou gen 75 pwen, ou nan tèt avèk Serge ki gen 75 pwen. Mèsi, wa rele ankò. Dakò, dakò. E tout moun ankò k ap gade, jodi a se yon emisyon espesyal sou Labib. Nou gen anpil moun, mwen sezi wè m poko wè e Sandro Césaire, sa se yon fanatik ki toujou ap, li toujou ap pataje jwèt la. Donk, e nou genyen yon emisyon espesyal sou Labib jodi a, e prepare nou timoun, e m pa konnen si se Bib n ap kenbe nan men nou. Kenbe Bib nan men nou, nou gen yon apèl la ankò. Alo? Alo? Alo, wi, se kiyès? Régie Jean Michel. Régie? Réjouis. Réjouis, ok, Réjouis. Ok, dakò. Jodi a nou gon emisyon espesyal, Réjouis. Ah, emisyon an, e, se Pastè Claude Jeudi ki gen legliz li nan Dèlma 75, de, ki ap swiv avè nou la depi Ostrali, k ap poze yon kesyon sou Labib, konesans jeneral. Si w reponn ou gen 5 pwen, e si w pa reponn ou ka toujou rerele ankò. M ap pase w pastè a. Bonjou Réjouis. Dakò, mèsi. Bonswa pastè. Nou anfòm? Mwen anfòm gras a Dye, e ou menm? Nou trè byen. E gen yon vèsè ki koni nan Labib la, se pandan Satan te al tante Jezi e nan dezè a pandan l t ap jene. Se yon vèsè nou tout renmen e repete. E ou ka di m ki vèsè sa a? E ou ka repran pou mwen silvouplè? Lè, lè Jezikri te fin jene, Satan te tante l nan dezè a. E pou l te reponn a Satan nan dezè a, li reponn li pa yon vèsè ke nou tout renmen renmen, renmen resite. Èske w ka di m ki vèsè sa a? Si m ka di w ki vèsè sa a? Oh. Ou mèt rerele ankò, lè a pase, ou pran anpil tan pou reponn e men men m ta renmen tande w si w sonje l. Dakò. Dakò. Ok, dakò. Bye bye. Bye, fasil konsa. Ou pa reponn li, ou oblije tann. Serge, nou gon fanatik la kanba, nou gon lòt apèl ankò. E Alo, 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 alo. Alo? Wi, se kiyès k ap, ki kote w ap tande emisyon an? Ok, Brezil, Brezil. E ou ka di nou, jodi a nou gon emisyon a lonè, se sou labib n ap poze kesyon e nou gen avèk nou e pastè e Claude Jeudi ki gen legliz li nan Dèlma 75 e ke nou ta renmen tout moun ki Ayiti ka vizite nenpòt lè. E jodi a n ap poze w kesyon sou labib. M ap pase w pastè a epi l ap fè yon ti pale avè w. Wi. E ki vèsè ki pi, bonjou, ki vèsè ki pi kout nan Bib la e kote w jwenn li? Alo? Bravo. Bravo, bravo. E silvouplè, kòman w rele? Kòman? Reniz. Ah ok dakò Reniz. Konbyen pwen w genyen Reniz? Ok ou gen 15 kounya Reniz. Ok dakò. Mèsi bravo. Mèsi bravo. Bravo. Ok dakò. Ekskize nou. E banm retire telefòn nan sou silans paske lè moun yo ap rele pou yo tande nou. Ok nou gon apèl ankò. Alo. Wi bonsoir e jodi a nou gen avèk nou e pastè Claude Jeudi ki gen legliz li nan Delma 75 depi Ostrali a e son emisyon spesyal sou la bib e map pase w pastè a pou fon ti pale avèl se li menm kap gen e chans poul poze w kesyon jodi a. Bonsoir pastè. Se kòman w rele? Sandro, Sandro. Sandro ok dakò Sandro. Bonjour Sandro kòman nou ye? M anfòm. E konbyen liv ou gen ou jwenn nan ansyen testaman? 23. Non, se pa sa. E ou gen dwa aksè a yon sèl repons, re rele ankò. Anfòm. Se yon sèl repons ou gen, ou pa gen aksè a 2 repons. Depi ou bay li, e si ou prefere ou reflechi, ou pran tan w pou reponn. Nou gon lòt apèl jodi a. Alo, alo, alo. Dwo ou repase, ou repase ankò epi nou gen 28 apèl manke, donk nap, ou konn, ou konn, Ou konn prensip jwèt la, m ap pase w pastè a. Dro, ban m konbyen liv ki gen nan Nouvo Testaman? 27. Bravo. Bravo Dro! Ok Dro, ou vin gen 80 pwen. Dakò, rele ankò. Ok, se m renmen avè l, li prese ale paske l vle bay lòt moun chans yo. Paske lè a lè a ap avanse, plis plis gen moun ki rele, men ou menm ou pa oblije rete pou w ap pale oubyen kenbe, rele bay lòt moun chans yo mezanmi, n ap tann apèl yo, nou gon apèl la ankò. Alo? Wi, se se kiyès? Oh, Gichland. Ok, Gichland. Gichland, ou te gen 15 pwen. E m ap pase w pastè a epi pou poze w kesyon sou Labib la. M espere fwa sa ou reponn kesyon an paske vrèman l ap fasil. E kiyès yo rele nan Labib le père de la foi? Bravo, bravo, bravo. Ou gen 20 pwen kounye a Gichland. E ou pase de 15 a 20 pwen. Ok? M pral rekopye sa yo. Enhen, men m gen yo la. Enhen, gen moun ki rele tanzantan. E silvouplè pa bliye pataje, pataje live la avèk tout lòt moun, e lòt timoun yo, paske nou menm, e nou konn objektif emisyon an deja. Se kiyès? Oh, Gichland ankò wi. Gichland, ou pase ankò, m oblije pran w paske pa gen lòt moun. Men gen lòt moun sou liy nan, ok dakò, m ap pase w pastè a. Gichland, jodi a se jou pa w nèt li ye, tande, nèt li ye. Ki pitit ki te gen tout pwomès Izrayèl sou tèt li? Abraram te gen yon pitit e sou tèt li tout pwomès yo te fèt. Ki pitit sa? Izaak. Bravo! Bravo! W ap avanse. Ou gen 25 pwen. Se trè byen Gichland. Re rele ankò. L ale. Se byen, jodi a, wi, jodi a emisyon an cho. Emisyon an cho, silvouplè m di tout moun pataje, dwo rele ankò. Kòman w ye? M tou pase w pastè a. Wi, Dwo. E Pòl te gen yon pitit lafwa. Li bay misye anpil konsèy. Li te di misye fò l, ti kò l te fèb anpil, li te di l fò l bwè diven de tanzantan, e li te ba l anpil konsèy. Ki jan pitit sa a te rele? Barnabe. Non. Non, ou twonpe. Alo? E, m ap pase w pastè a paske sandout ou rele deja men m pa sonje non an. Si w genyen w a ban m non an. Sandro, ok Sandro. Ah! Li ta renmen w kesyon fasil. Pito tou poze tèt ou e pou reponn li. Poze, poze tèt ou kesyon e pou reponn li. Ok, m ap ba w kesyon fasil, fas, vrèman fasil. Gon nonm ki te nan labib la ki te e mouton l te konn okipe, epi l te vin wa. Se kiyès sa? Bravo, bravo, bravo Sandro. Ou gen 50 pwen kounya. Ok, dakò. Ale. Ok, dakò. E nap tann apèl yo. Jodi a emisyon an, m sezi m wè mesye Christo Vive Haiti poko rele paske misye misye gen misyon, misye gen misyon Brezil, misye son moun ki trè e oh sa se Serge. Ok. Le grand Serge. Alo, alo. Serge, jodi a emisyon an cho. Jodi a emisyon an cho, se sou la Bib sèlman nou gen avèk nou. Enhen, nou gen avèk nou pastè Claude Jeudi ki gen yon legliz Dèlma 75. Nenpòt lè ou Pòtoprens, m konnen e nèg Pòdepè ou ye. Pa vre? Men aktyèlman la se Pòtoprens. Enben, nenpòt lè, bay e pastè a yon vizit nan Dèlma 75. M ap pase w pastè a pou w fè yon ti pale avèk li pou l poze w kesyon. Oh oh, li pa gen sinyal. Serge ou la? Ou la Serge? Alo, mwen la. Wi. Wi, wi, pastè. Kisa non Moïse vle di? Sove dèzo. Bravo. Bravo, bravo, ou gen, ou gen, map ba ou 5 pwen an, m dat, apèn ou fin di l m gentan klike. La ale, kanmenm men map ba li pwen an, li genyen Serge ki gen 75 pwen, kounye a l gen 80 pwen. Serge, non, Serge, ou repase ankò. Wi, kòm mwen pat ka pase talè a, map pwofite. Ah! Paske w t ap rele, ou pa t ka pase. Ou gen 80 pwen, Serge, ou an tèt, ou an tèt, paske w konnen apati de 125 pwen ou ka kachte e kòb la e fasil. Tout moun k ap gade la e m ap pase w pastè a pou l poze w lòt kesyon ankò. Depi moun nan rele, se ba l pase. Serge, ki wa ki te ap dirije Ejip lè Letènèl te met Izrayèl deyò? Farawon. Se sa. Ok. Ou gen 85 pwen. Bravo, bravo. Ou gen 85 pwen e wa rele ankò. Ba yon lòt moun chans yo. Alò, m panse l t ap di Ramsès. Ah non, yo toujou rele tout Yo farawon. Farawon. Gen plizyè. Men. Oh, mezanmi. Alo. Wi, alo. E. Alo, kòman w rele? Sandro, Sandro. Sandro, Sandro, m ap pase w pastè a pou poze w kesyon. Hein, kòman? Kesyon easy wi avèk pastè a. Pastè a gen kè nan men l. Pastè a gen kè nan men l. Ok, e gen youn nan disip yo e ki te egzile nan yon lil e nan Labib la. Èske w konn ki non lil sa? Gen youn nan disip, gen youn nan disip Jezikri yo, yo te egzile misye nan yon lil. Nan ki non lil kote yo te egzile misye a? Patmòs. Wa rele ankò. Wa rele ankò. Jodi a emisyon an cho. Alo, alo, alo. Alo. Alo, jodi a se, jodi a se labib kan kesyon dwo, pa gen syans natirèl. M konnen nèg syans natirèl la w ye. E dwo, nou sot, nou sot poze yon, nou sot poze yon kesyon la. Yo pa reponn li, m pral konbine l an 2 pou m ka fè w reponn li ou menm. E disip, disip Jezikri yo te egzile nan lil la. Ki non lil la e ki non disip sa? L'île de Patmos, disip Jan. Bravo! Bravo, bravo. Mesye sa, son danje. Son danje. Konpliman, konpliman. Ou gen 80 pwen. 85. 4, non, 80 pwen. Alo. Ou te gen 75. Non, m te gen 75, m te pèdi. An, e vre, se vre, se vre, se vre, 85, 85. Se vre, se vre, se vre, se vre, se vre, se vre. Se vre, se vre, mwen wè l la. M ap pran nòt adwat agoch. 85 pwen. Ou nan tèt klasman avèk Serge. Rele, ba yon lòt moun chans yo. Ok. Oh, sa, sa se Christo. Alo, Christo. Alo, kòman w ye, kòman w ye? W ap tande depi Brezil. Mwen avèk mwen la a Pastè Claude Jeudi ki gen legliz li Delma 75. Nenpòt lè w vizite Ayiti, m ta renmen ou fè yon vizit paske m konnen w ap fè yon travay konsa sanblab o Brezil. Donk jodi a se labib sèlman. Bon, si w pa reponn e pa fòt nou. M ap pase w pastè a. E tèmine vèsè sa a pou mwen non Christo. Je viens bientôt et ma rétribution est avec moi. Wa rele ankò Christo. Christo. Se nèg la bib. Wi, e nèg la. Yo poze lò kesyon. Yo poze lò kesyon. Wi. Alo. Alo. Dwo, ou la ankò? Wi, dwo pap bay vag. Ok, e w ap di m ki kote vèsè sa a pale nan Labib? Si mon peuple sur qui est invoqué mon nom s'humilie, prie et cherche ma face. Mwen pa konnen. Bagay la, bagay, bagay la kòmanse pran lòt bagay la kòmanse pran lòt dimansyon. Ale dwo, wa rele. Bagay la, bagay la fò kanpe kounya. Wi, wi. E konsa wi, yo Bondye pa peye kòmansman mezanmi, se lafen l peye. Se lafen l peye. M ap tann apèl yo wi piga nou pa rele non timoun, piga nou fè kòlè non, 2 kesyon sèlman yo poze yo di nou fini l. Paske m konnen Serge gen anpil kouraj. E fò m di w gen yon douzèn de jèn ki toujou kenbe ki toujou kenbe emisyon an. Gen yon douzèn de jèn gen. Oh, talè wi. Alo? Alo? Alo, alo? Wi, alo? Wi, se kiyès? Rejwi. Rejwi, ok. Rejwi. Rejwi ou tounen. Ou tounen. Lè, lè, lè Letènèl te di pèp la, l ap mete l deyò ann Ejip, ki kote l ta pral mennen l? Ann Izrayèl. Oh, non. Non, non, non. Rerele ankò, silvouplè. Se pa ke, se pa repons lan sa. Poukisa k fè nou pa bay repons yo lè konsa, se paske nou gen, nou vle repoze yo ankò. Misye rele ankò wi, se byen kanmenm. Alo? Rejwi? Bon, ou retounen ankò? Ok, e gen yon wa ki te ki t ap batay, li te gen plizyè plizyè pèp ki t ap batay kont li. Li gen Moabit, li gen Edomit, li gen lèzòm de la montagne de Séir, e Bondye te bay l viktwa. Kòman wa sa a te rele? Wa David. Non. Non, ou twonpe. Ok, dakò. E anvan w ale, non, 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 ou pa gen aksè a 2 repons. Ou gen aksè a yon repons. Anvan w ale, m vle tout moun k ap gade live la tande sa m ap di a. Ou wè mwen menm, m t ap repoze w menm kesyon. Ou konn poukisa? Paske imedyatman ou rerele. Èske w verifye, lè w pa konn yon bagay, yo poze w li, ou pa reponn, premye bagay ou fè se al chèche repons lan. Ou rele imedyatman. Fòk ou verifye repons yo paske mwen menm m tap poze w menm kesyon an pou m wè si w te reponn li men pastè a se pastè a jodi a se pastè a kap poze kesyon li poze kesyon mwen m vle fè n make sa pou nou lè yo poze nou yon kesyon nou pa konnen l al verifye repons lan epi tounen rele ok dakò wa rele ankò Serge konsa Serge lè l pa konn yon bagay ou poze l yon kesyon l al verifye egzakteman an palan du chat voilà ça que Alo. Alo? Alo, talè a m t ap pale de ou, mwen di konsa ke lè m poze w yon kesyon ou pa konnen l, w al gade repons lan, epi pou tounen rele m ankò. Donk, m di, se yon, se yon atitid pou lòt jèn yo genyen. Lè yo poze w yon kesyon ou pa konnen, w al verifye repons lan epi w rele. Serge, m ap pase w pastè a, se pastè a k ap poze kesyon jodi a. Serge David te gen volonte pou l konstwi yon tanp pou Bondye. E pou ki rezon Bondye pa t ba l otorizasyon fè konstwi tanp sa a? Alo, alo, alo? M pa tande. Wi, wi, pastè, m pa tande. Mwen di w ke David te gen volonte pou l konstwi yon tanp pou Letènèl, men Letènèl pa t ba l dwa konstwi tanp lan. Pou ki rezon? Paske men l te tranpe nan san oubyen l te kouche ak Batcheba, li te fè adiltè. Ban m yon sèl repons. Gen youn nan sa w di m yo ki vre wi, men si w melanje l m p ap ba w pwen. Pou ki rezon l pa ka fè tanp lan? Paske dwèt li te tranpe nan san. Se sa. E sa, e sa ki bon repons. Ou gen aksè, ou gen aksè a repons lan, ok, dakò. Dakò, ou gen pwen an. Ou gen pwen an. E ou gen 90 pwen. Ou gen 90 pwen. Ou se sèl moun depi jwèt la fini ou ka touche. Ok nou gon lòt apèl. Alo? Wi alo? Wi se kòman ou rele? Gichland? Reniz. Reniz, Reniz, Reniz. Reniz map pase w pastè a epi pou poze w kesyon. Reniz, map fè swit ak kesyon m sot poze zanmi an talè a. E Lè Bondye, lè Bondye pa t, lè Letènèl pa t vle David fè tanp lan pou li, e se pitit li k fè l, ki, kijan pitit li a rele? Salomon. Bravo, bravo Gichland, ou gen, ou gen 30 pwen. Reniz. Wi, Reniz, oh non, ou gen 20 pwen. Remiz, Remiz, 20 pwen. Ekskize m. Dakò. Dakò. 20 pwen. 115 kòl manke. Wi. Ah, wi, Alo. Dabitid. Wi, se kiyès? Se Segondè, yon kesyon fasil. Oh, oh, Segondè pou rele, se kesyon fasil ou mande. Ok, bon, sa nou ap ba w kesyon fasil. Kesyon fasil, fasil. Ok, pastè. Ok, gen, gen youn nan 4, 4 levanjil yo, youn, youn nan ki nan 4 levanjil yo, gen youn ladan yo ki ekri, ki te, ki te medsen. Se kiyès li ye? Matye. Non, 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 ou twonpe. Rerele ankò. Wè, fasil wi sa. Fasil. Ale, ou a rele ankò. Sa m renmen nan li, l ale rapid. Se bay lòt moun chans yo paske gen anpil moun k ap rele. Alo? Wi, se kiyès ki rele a? Se Polar. Polar, ok Polar. E jodi a nou gon emisyon espesyal avèk pastè Claude Jeudi ki gen legliz nan Dèlma 75. Jodi a emisyon an se sou labib sèlman. Se sou labib sèlman nou ap pase ou pastè a epi lap poze w kesyon an. Polar men kesyon an fasil fasil. Nou fèk sot di la nan 4 nan 4 moun ki ekri 4 levanjil yo, ou konn se Matye, Mak, Lik, Jan. E e Lik se youn ladan yo. Misye te misye te doktè. Men ki lòt liv li ekri ankò aprè Lik la? Lik. Non, li ekri Lik. M di w sa, men ki lòt liv li ekri? Yon dezyèm liv nan Bib la. Ki liv li ekri? Wa rele ankò. Epi konnen nou pa gen aksè a 2 repons, depi w bay yon repons ki pa sa, w ale paske ou dwe reflechi. Se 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 règ jwèt la. Oh, sa se remiz. Remiz ankò. Oh, men mezanmi voye ti moun ale. Mezanmi, men alo? Alo? Dwèt mwen chape m voye remiz ale. M pou m ka pran Christo. Christo, degaje w. Map poze lòt moun yo kesyon nòmal li kore mwen menm li tiye m a kesyon. Bon, bon, m konn se nèg legliz ou ye. Se nèg legliz ou ye. E kesyon sa yo pou reponn monchè. Oh. Ba, ba li l menm jan. Ba li l menm jan. Bon, e, e, talè, se yon vèsè m di w konplete mwen epi w kouri ale. Ou kouri w ale. Bon, e. M ap m ap ba w yon kesyon ki pi fasil fwa sa a. M espere w ka reponn li. E, lè Jezikri sou kwa a, e, li remèt, li remèt manman l a yon disip. Ki disip sa a? Avèk apot Pyè. Oh, non, non, non. Non, non, non. Ah. W ap bay pwoblèm, Christo. Ah, non. Christo ap bay pwoblèm. Mezanmi, Christo, apôtre Jean. Alo. Alo. Wi, se kiyès? Gislande. Gislande, ok Gislande. Talè a m konfonn ou a Remiz. Ou gen 25 pwen, pa vre? Wi, m gen 25 pwen. Ok, m ap pase w pastè a pou poze w kesyon. Gislande, lè Jezikri sou kwa, li pwononse 7 pawòl. Sa sizyèm pawòl la te ye? Tout est accompli. Bravo, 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 ou sou men w. Ou genyen, Gislande, ou gen 30 pwen kounya. Dakò. Dakò. Jodi a emisyon an cho. Alo. Alo. Dròk ou tounen ankò. Ou tounen ankò Dro. N ap ba w menm, menm, menm kesyon an nan 7 pawòl yo, nou sot poze sizyèm pawòl la, yo di l tout est accompli. Sa setyèm pawòl la te ye? Tout bagay fini. Ah, tout bagay fini vre Dro. Tout bagay fini vre Dro. Ou pa ladan l. Yo rele ankò Dro. Tout bagay fini. Dro di m tout bagay fini. Mesye! Dro di m tout bagay fini. Alo, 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 alo. Wi, se, se Remiz oubyen Gichland? Ok Gichland, m ap pase w pastè a. Gichland, konbyen chapit, konbyen chapit ki gen nan liv Som? 150. Bravo Gichland. Gichland w ap mennen la, w ap mennen. Ou gen 35 pwen. Serge tounen, Serge. Serge. Alo, alo, Serge. Alo? Serge, m pase w pastè a, nou pa nou pa nan pèdi tan. Serge, e kiyès ki ekri Som 90? David. Non, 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 ou twonpe. Rele l ankò. Ok, Christo. Alo, Christo. Alo. Bon, m pa konn sa, m pa konn ki kesyon m poze w la. Chak tan m poze w, e, bon m poze w menm kesyon. Presyon rèd, presyon rèd, pastè, presyon rèd. Bon, e, kiyès moun ki di pawòl sa e, Ou wè m ta pral poze w kesyon an nan de tan. Ki sòm e ki m ap sèlman di w kiyès ki di pawòl sa a. Enseigne-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Ou ka ban m oubyen sòm nan oubyen moun ki di l la. E a e Salomon. Non, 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 ou twonpe. Rele l ankò. Christo pa nan labib la. Christo pa nan labib la menm. Alo, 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 alo. Se Pola. Pola, Pola, ok, Pola. Pola, Pola ou tounen ankò. Tounen. E kiyès moun ki di e pawòl sa? De la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent. David. Se sa wi, men gon moun ki dikte w li anba, anba, m tande Si gon moun ki dikte w li, li pa bon. Se David ki di l wi, men gon moun tande Gon moun ki dikte w. Li pa bon konsa. Ou pran pwen, men la pwochèn fwa n ap elimine La pwochèn fwa n ap elimine w. Se kòman w rele? Pola. Pola, ou pa gen dwa gen moun bò kote w k ap dikte w, k ap soufle w repons. Ou gen 25 pwen. M ap ba ou l, jodi a se labib, se kè nan men, m ba w 25 pwen. Tande? Men pa fè sa ankò. Pa fè sa ankò. Dakò. Mesye, lè nou e ba e emisyon sa a, jwèt la gen 2 tandans, Serge. Jwèt la gen 2 tandans. Tandans lan se pou ankouraje nou rete ap anrichi lespri nou. Men si kounye a ou gen yon moun nan sa tou pou n ap triche, li pa bèl. Ok? Mwen swete pou nou pran sa a pa sèlman pou pou genyen prim nan, men pou pou mete anrichi konesans nou. Serge, e m ap pase w pastè a e pou poze w kesyon. Serge, kòman papa David te. La tricherie est un vol. Wi, la tricherie est un vol. M dakò avè w. Kòman, kòman, kòman papa David te rele? Désolé. Ok, dakò. Rele l ankò, Serge. Serge rete yon modèl e nan nan emisyon an. E se byen malere, m oblije di l, kèlkeswa moun. Alo? Wi, alo? Se Remiz? Reniz, Reniz, ok dakò. Ou gen 20 pwen Reniz, m ap pase w pastè a pou poze w kesyon. Letènèl voye yon moun kay David, kay papa David al chèche yon wa. Kiyès moun li te voye? Samuel. Bravo Reniz, ou genyen 25 pwen. Ok? Ok. Serge. Gen lòt moun ki sou liy nan kap rele yo paka pase pase yo. Alo Serge. Serge, ki sòm ki pi long nan Bib la? Ki sòm ki Pi long. Pi long 79. Bravo. Bravo. Ou gen 5 pwen Serge, ou genyen 95 pwen Serge. Wap mennen Serge. Ou nan tèt klasman an. Serge ap mennen vre. Serge preske rive 125 lan. Dlo tounen. Dlo tounen, wè, dlo. Alo, alo, alo. Alo. Dwo, m ap pase w pastè a. Dwo, dènye liv nan Bib la. Wi. E yo konn rele l, non, m poko poze kesyon an non. Ou chòf, ou chòf. Ki lòt non ke l gen apre Apokalips la? E sa kesyon an ye. Alo? Wi, ki lòt non ke l genyen apre Apokalips la? E sa kesyon an ye. Ou te prese pi prese pase m. Pwofesi, livre de la prophétie. Non, e pa sa, e pa sa, e pa sa, e pa sa Dwo. Dwo, jodi a e pa syans natirèl, rere l ankò. Nèg sa depi w poze l yon kesyon nan syans natirèl, ou mèt. Serge vini. Serge! Men, mesye, gen kèk moun ki gen chans papa. Ala yon nèg sa se Serge. M pase w pastè a Serge. Serge! Labib la divize an plizyè pati. Labib la divize an plizyè pati. Premye pati a, yo rele, yo, yo rele, yo rele l kòman? Premye pati Labib la, yo rele l kòman? Pentateuch. Pentateuch. Bravo Serge! Bravo! Kesyon sa, li vo 10 pwen wi men map baw 5 pwen. Babay. Ou gen 100 pwen papa, ou gen 100 pwen. Ale, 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 ale. Misye gen 100 pwen. Serge gen 100 pwen. Ah, emisyon an cho jodi a, e nou rete apeprè, bon, kilè nou te? M pa sonje. Sa se Polar. Polar, bonjou. Polar. Wi, Polar, nou fèk sot di, e premye pati nan Bib la rele Pantatek. Konbyen liv ki nan Pantatek la? Konbyen liv ki ladan l? Wi. E 29 liv. Non, non, non. Rere l ankò. Bon, m kwè bagay laten sa vle di yon bagay. Pantatek la. Sa vle di 5. Wi, sa vle di 5, li tou di tèt li. Alo? 29, misye ban m 29. Alo? Ay, Gichland. Wi. Gichland? Ok, Gichland, m tou pase w pastè a. Gichland, ban m 5, ban m 5 liv ki gen nan Pentateuch la. Rapid! Jenèz, Egzòd, Levitik, Nonb, Detewonòm. Bravo! Oh! Ah, sa se yon kesyon 10 pwen. Men m ap ba w 5 pwen. M ap ba w 5 pwen. Gichland, ou gen 40 pwen. Ou gen 40 pwen. Tèt chaje. Alo Serge. Serge ou tounen? Ou tounen wi, jodi a ou gen chans. M tounen pi rèd. Ou pa bay vag. Ok, gen yon liv nan Bib la e ki trete de relasyon e Bondye ak legliz, men yo fè l sanble yon relasyon fi ak gason tou. E kiyès liv sa ye? Kantik dè kantik. Bravo. Bravo e se Serge? Serge wi. Mezanmi Serge gen 105 pwen. Bravo Serge. Serge, jwèt la mèt fèmen jodi a ou gen prim ou. 105 pwen. Map pase map pase pou m al fè w lapriyè kanmenm wi nan legliz pastè a. Wi Delma 75, Delma 75. Map tann ou. Ok bye bye. N'oubliez pas, je suis aussi fils de pasteur hein. Enben ok, enben m pral nou pral chanje bayo sou. La prochèn fwa map poze w kesyon pitit pastè. Wi, nap poze w kesyon pitit pastè. Bye bye. M bay lòt moun chans yo paske nou gen nenpòt 400. Nèg syans natirèl la. Dwo. Wi. Bon. Wi baz. E genyen Liv sa yo, kòman yo rele yo nan Labib la, nan kategori a? Jòb, Sòm, Pwovèb, Eklezyas, Kantik dè Kantik. Kòman liv sa yo rele? Seri liv sa yo, kòman Labib rele yo? Powetik. Bravo. Bravo bro. Oh! Men e pa syans natirèl sèlman, m pito m di w nèg Bib la. M pa benyen di nèg syans natirèl la, nèg Bib la. Ou genyen 90 pwen. Gade non, ou gen 90 pwen, m ap aprann ou ke ou nan tèt klasman avèk Serge, Serge gen 105 pwen. Ok? Rere l ankò. E. Serge ale kite mwen. Serge ale kite mwen. Serge ale kite w. Leve pye w. Wi, leve pye w. Serge ale kite w. Pa pito eta. Oh non. Ah sa se. Remiz. Remiz. Alo? Alo? Wi. Remiz, kòman w ye? Mwen trè byen. Ok, e fini vèsè sa pou mwen non. Je n'ai point honte de l'évangile. Car c'est de Eh, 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 elimine, elimine. Non, non, non. Bon moun, nou tande vwa moun nan. Vwa moun nan anba, Remiz, elimine. Voilà. Voilà, voilà. Non, se pa posib. Yo di nou pa kopye, moun nan pa gen dwa di nou. Li pa gen dwa di nou, nou pa gen dwa tande lòt vwa mezanmi. Timoun, sa n ap fè a se pou ankouraje moun pou anrichi lespri yo. Pola. Wi, Pola. Wi. E, e, lapòt Pòl, se te yon pèsekitè, e, moun k ap swiv Jezikri li ye. E, sou ki wout Jezi rankontre l, li frape l la, la pou l vin konvèti a? La route de Damas. Bravo. Bravo. Ou genyen 5 pwen, Pola, ou te genyen 20 pwen, ou gen 25 pwen kounya. Non, m te gen 25 pwen. Ou te gen 25 pwen, se sa. Ou gen 30 pwen kounya. Se sa, eskize m, eskize m. Se pwen an wi ki ekri. M ekri 30 pwen la, papa. Ou pral touye avè l wi. Non, m wè sa m fè a. M pral ranje l. Bon, ki moun? M pa wè kote, m pa wè kòman m pran non la. Li connecting, li pa bon. Epi l pa bon, li ba w aksè. tounen. Alo, alo, alo. Alo. Wi, bro, kòman nou ye? N a rele Trevas. E lè Letènèl te rele Moyiz sou montay la, e lè misye te desann, ak sa l te desann premye fwa? Li te desann avèk 10 kòmandman an. Wi, bon, se sa. M t ap atann ou di m la, li te desann avèk tab de la lwa, men efektivman, e 10 kòmandman ki te ladan. N ap ba w 5 pwen an, e ou genyen 95 pwen. Se vre, mwen 5 segonn lan manke rive sou ou. Li rive sou ou! Li rive sou ou pandan pastè ap eklèsi pou ou, li rive sou ou Dwo. Dakò. Men sa pa pwoblèm. Dakò, se 10 kòmandman, yo rele l tab de la lwa, men 10 kòmandman. Dakò. Wè. Wi, dakò. Dakò. Ok, dakò. Fèmen non. Gen lòt moun ki bezwen rele. Ay Pola. Alo. Pola, gen youn nan pwofèt yo, e Bondye egzije l pou marye, pou l marye avèk yon pwostitiye. Ki pwofèt sa? M pa tande non. Gen youn nan pwofèt Labib yo, sa yon pwostitiye Bondye ba li pou l marye. Se ki pwofèt sa? Avèk yon pwostitiye Bondye ba li pou l marye? Lè a pase. Lè a pase wi. Rerele ankò. Li gon moun kap soufle li pa anba. Anpil moun gen moun kap. Alo. Map pase w pastè a. Se kiyès ankò m wè non. E se kòman w rele? Se kòman w rele? Sandro. Ok Sandro, Sandro. Sandro map rebaw menm. Ya map rebaw menm. Map remèt ou menm, map poze w menm kesyon an. E ki pwofèt ke Letènèl te mande pou l marye a yon pwostitiye? Depi depi yo konsa m voye yo ale rapid. Alo? Alo? Alo, Dwo, ban mwen, ban mwen 3 nan liv apotre Pòl ekri nan Bib la. 1 Korentyen, 2 Korentyen, Women. Oh. Ok, bon. Ok, papa. Ou ta banm yon lòt bagay ke 1 Korentyen, 2 Korentyen. Men bon, kòm se liv li ye tou, ou gen. Ou gen. Ok. Nou bon, nou bon pase Dwo, Dwo ou gen 100 pwen kounya. Ban m aprann ou ke 100 pwen. Serge gen 105. Serge devan w. Dakò. Ok, dakò. Rele, ba yon lòt moun chans yo. Emisyon an pral fini. Pola. Misye. Alo? Pola. Genyen, gen yon liv nan Bib la, yo di, li sanble anpil, lè w ap gade l, li sanble avèk liv Pòl ekri yo, men e pa Pòl ki ekri l, gen diskisyon sou sa. Ki liv sa? Manke tande wi. Gen youn nan, gen youn nan, gen yon liv nan Bib la, nan Nouvo Testaman an, li sanble tèt koupe avèk liv Pòl ekri. Men, yo toujou di otè a, yo pa konn kiyès ki ekri l vre, men l sanble ak Pòl. Ki liv sa? Tesalonisyen. Se pa li. Rere l ankò. Tesalonisyen e Pòl ki ekri l menm. Ok. Men, se kòmsi m toujou tande yon moun anba. E sa m wè tou. Alo Dwo. Dwo. Plenty. Ok. Plenty. Wi. Prepare w. Dwo bon, gon chapit yo rele nan liv Pòl ekri yo rele le chapitre de la résurrection. E li ekri li ekri l nan Korentyen. Ban m ba w liv la. Men ki chapit li ye? Yo rele le chapitre de la résurrection. Ah, sa. Chapit 2. Ah, sa se bòlèt w ap jwe wi bro. Non. Bon, nou pa fè emisyon an pou bòlèt. Nou fè emisyon an pou moun ki konnen se sa k fè nou bay 5 segond lan. Men, nan 5 segond lan kounye a la sa e bòlèt w ap jwe. Antouka, jwe bòlèt nèg chèch natirèl la. Li pa bon. Non, li pa bon, li pa bon, li pa bon. Bay lòt moun. Se la, se la li prale. Wi, bay lòt moun chans yo. Jwèt la pral fini sa se. Ban m fon ti pale a misye. Alo? Alo? Paula. Li pa ka tande. Li gen pwoblèm sinyal vrèman vre. Genlè. Ann fè yon ti pale a misye pou m di l. Ok, ann ba yon lòt moun chans li, paske. Misye pa ka pase. M gen tout moun ki gen kontak. Serge tèt klasman an. Serge. Pitit pastè. Serge ou se pitit pastè. Men pa vin konn bib la non. Eh! Nou pa pran lanmò la kounya. Eh! Gade, nou pa pran lanmò la kounya. Gade, ou gen tit sou tèt ou, ou gen epe de Damoclès sou tèt ou. Fò w respekte sa, e pitit pastè w ye. M pap pran lanmò. Men. Wi, pitit pastè. Ok bon, pa gen pwoblèm. E lè e ba pèp la an esklavaj a Babilòn, Nebikadneza pran e pran li mennen l ale, men gen anpil fo pwofèt e k ap dekouraje pèp la. Letènèl te bay yon pwofèt yon mesaj pou di pèp la pa dekouraje paske l fikse yon lè pou l delivre l. Ki pwofèt ki te gen mesaj sa a? Pwofèt Oze? Non, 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 ou twonpe w. Ou konnen w gen aksè a yon sèl repons. Dezole. Dezole, se trè byen. Kanmenm, ou eseye. Ok, dakò, babay. Gen lòt moun k ap rele, m jis ta bezwen e fè raple nou ankò. Ok. Serge ankò. Serge. Se pitit pastè w ye vre? M pa pral m pa pral poze w ki pwofèt ankò non, m ap di w konbyen tan pwofèt sa a te di pèp la gen pou l tann pou l delivre. Alo? Wi, konbyen tan menm pwofèt ou pa t jwenn talè a, konbyen tan Letènèl te di l ke pèp la ap pase anvan l jwenn delivrans lan? 40 ans. Non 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 ou twonpe. Ou twonpe, 40 ans se bòlèt wap jwe nap jwe. Se menm sa m wè e bòlèt sèlman nap jwe. Bòlèt. E emisyon an pral fini. Nou nou rete 3 minit la pou emisyon an fini. Ahh jodi a nou Dwo. Dwo, m konbine 2 kesyon yo pou ou. E ki pwofèt sa a? E konbyen tan Letènèl te di pèp la ap pase pou l jwenn delivrans li? Kòman? Lè Lè pèp la antre ann esklavaj a Babilòn, gen anpil fo pwofèt ki t ap dekouraje l. Men Letènèl te di te di yon pwofèt pa li, Al di pèp la li gen pwojè pou li, li pa bezwen dekouraje, lè tan ane pase, l ap delivre. Ki pwofèt sa e konbyen ane pèp la te dwe tann pou l delivre? M pa konn konbyen ane men pwofèt la se Neyemi. Non. Non, rere l ankò. Rere l ankò. Mezanmi, m gen 405 apèl manke. Alo. A se Serge. Non, se pa Serge, sa se yon lòt. Alo? Sandro. Sandro. Wi, Sandro. Alo? Alo, Sandro? Li gen, li bò kote yon laptop. Sandro, sa se Gichland. Gichland. Wi. W ap reponn kesyon an? Wi. Ki non pwofèt la e konbyen tan pèp la te dwe tann pou jwenn delivrans lan? Jeremi. Se Jere. 400 zan. No. Ou jwenn Jeremi an men pa 400 zan. Se 70 an. 70 an. Ok. Se trè byen. Al nan Jeremi 29 w ap wè sa. Dakò. Babay. Gen anpil timoun ki entèrese a bib yo toujou kòmsi gen kèk bagay ou wè ou konnen, sa etone mwen sa. Ou konprann? Gen anpil moun ki entèrese epi avèk jan de seri de bagay. Se byen kanmenm. Emisyon an rete yon minit pou l fini e n ap pran yon dènye patisipan. E aprè sa pou nou bay e pou nou bay e konbyen moun ki genyen jodi a. Ok. Banm fon ti pale a misye. Eh, Pola. Wi, Pola. Pola, banm presize yon bagay pou ou pou byen e e bagay. Nou gen konsyans ke ou ka gen difikilte pou tande nou lè nou rele w. Men, Evite, evite moun k ap pale bò kote w paske l ap fè w pèdi pwen alòske w te konn repons lan deja. Ou pa bezwen moun bò kote w. Ou konprann? Ok, ou pa bezwen moun bò kote w e sa se yon bagay k ap ede w tou pou w anrichi lespri w. Ou pa gen enterè mete yon lòt moun bò kote w pandan l ap pale epi l fè w pèdi yon pwen talè a, m panse, ki petèt te ka nan tèt ou. M ap pase w pastè a pou w poze yon kesyon. E Pola, miray Jerizalèm yo t ap kraze. E sa te rive nan zòrèy yon moun ki se, ki t ap sèvi yon wa yon lòt kote, sa te fè l mal. E li te pran dispozisyon pou l al rekonstwi miray sa a. Kòman moun sa a te rele? M pa konnen. Ok, dakò. W a rele e nou pral pran dènye seri a. Ok, dakò. Gichland, ou pase, men se dènye, se dènye rele ou paske emisyon an pral fini. M ap pase w pastè a. Gichland, ki, alò, moun ki te, ki ta pral pran, ki ta pral rekonstwi miray la, yo rele l Neyemi, men ki wa li te mande pèmisyon pou l al rekonstwi miray la? Kòman wa sa a te rele? Kiyès? Wa Neyemi, wa Neyemi te mande otorizasyon pou l al rekonstwi miray Jerizalèm nan. Kòman wa sa a te rele? Darilis. Non, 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 ou twonpe. E, ou twonpe. Ok, dakò timoun, ban m di nou. Dwo. Dwo, dwo, emisyon an pral fini, n ap, m ap. Èske w konn non, èske w konn non wa Neyemi te mande pèmisyon pou l al konstwi miray Jerizalèm? M ap ba w 10 pwen depi w reponn li. Kòman? Èske w konnen non wa a Neyemi te mande otorizasyon pou l al rekonstwi miray Jerizalèm lè miray la t ap kraze a? Siris. Non. Siris. Dezòmè. Genlè e Siris. Dezole. Siris. Genlè e Siris nèg e nèg Ayiti a, nèg k ap mennen an. E li l ye? Ok Dwo, ok Dwo. Pa bliye, se dènye, se dènye bagay la, se dènye apèl. Ah tout moun kap gade a Dro ou mèt rete pou anpeche moun rele pou emisyon an ka fini Dro ah sa nap mandew map se se Artaxerxes e nap mande pou tout moun kap gade emisyon an pataje li avèk hashtag nou ba ou yo Dro fòw al eseye fè sa epi ou konnen gen 2 bagay pou envite jèn ladan yo Dro se gwoup whatsapp nou kreye a epi paj la. Paj la pòfò fè moun yo ali like li epi answit gade video yo epi nou gon lòt emisyon nou rele jwe e istwa jounen an nan yon pa gen yon pakèt kesyon nou poze ki konn nan istwa jounen an istwa jounen an se kisa l ye se istwa ki te pase pandan jounen an e nou relate yo nou rafrechi memwa moun yo sou e bagay sa yo Dro, mèsi e paske w rele e ou se dènye patisipan nou tou kenbe ou, nap tou di sa live. Nou genyen Serge ki nan tèt klasman avèk 105 pwen, nou genyen Dro ki genyen 100 pwen, Polar a 30 pwen, Christo a 25 pwen, epi nou genyen Sandro Césaire ki gen 50 pwen, Ok nou gen Gichland ki gen 40 pwen, Renise 25 pwen, Romuald Blanc 10 pwen. Pou jodi a se moun sa yo ki genyen e nou gen lòt lis moun ki jwe men ki gen 5 pwen, ki gen Esaü ki gen 5 pwen, nou genyen e Gelin Salomon tou, e nou genyen Basten Veven ki gen 5 pwen, Juliano ki jwe, donk moun sa yo se moun ki pase men lis sa m bay jodi a se lis moun ki genyen, m bay lis pwen yo tou. Mèsi paske nou rele Dro e nou kontan genyen ou nan emisyon sa, pa bliye pou ale gade l epi pataje l sou nenpòt rezo sosyo sosyo yo avèk tout Facebook, Twitter, WhatsApp, Instagram, pataje l avèk lòt zanmi w epi envite lòt zanmi w sou gwoup WhatsApp nou fè a, tout sa pou ede moun rafrechi konesans yo. Jodi a nou te gen avèk nou pastè Claude Jeudi ki gen yon legliz li Delma 75. Tout moun kap gade silvouplè nou ka toujou rann nou vizit nan legliz la. Legliz la pa gen mèt kon di moun tout moun nèt e envite. E sèvis yo fèt chak dimanch A 9 è. A 9 è e pi Legliz la rele ECRS. E legliz la rele ECRS. E nou te kontan gen yon pastè jedi. Jodi a se te yon bèl emisyon e ki te gen rapò avèk labib. Nou gen sou liy nan dènye kòm dènye patisipan Dro. Dro ou mèt ale, emisyon an fini. Babay tout moun. Tchaw! Babay. Mèsi, babay. Mèsi tout moun, babay. Se sa map di w mèt jwèt. Ok, dakò. Enben ok, babay. Babay. Ok tout moun, mèsi e babay, nou ale, anfòm.